vin pote yon lòt diferan videyo pou ou. Jodi a, de kisa nou pral pale? Jodi a, nou pral pale poukisa nou pa dwe mete zanmi, fanmi nan relasyon nou. Nou prale byen vit, malgre kò a pa bon, jis m pa anfòm, men fòk m fè videyo pou nou. Nou pral ale. Lè w nan yon relasyon, se kòmsi se pa tout ti detay pou al eksplike zanmi oubyen fanmi. Paske nou de moun ki ansanm, nou chak la gen defo, nou chak la diferan, se antann pou nou antann nou pou nou viv. Dèfwa nou konn gen yon zanmi, nou gen yon besti, kòmsi tout sa k pase anndan relasyon nou, n al rakonte l. Dèfwa tou se yon fanmi. M pral di nou byen, lè nou ap viv avèk de moun, kòmsi fòk nou an matirite, fòk nou kapab jere de reyaksyon ki vin pase antre nou menm. M pa kwè se lè w al eksplike yon zanmi oubyen yon fanmi ki pral pote yon solisyon pou koup la. M pa kwè sa. Sa k pase? Lè w nan kont avèk mennaj ou oubyen mari w, fòk kòmsi pou w chita pou nou pale, se dyalòg ki pou pèmèt ke relasyon an avanse. Al eksplike yon zanmi sa, yon fanmi sa, dèfwa gen de zanmi ou genyen, zanmi an pa la kòmsi pou l ba w bon konsèy non, li jis la. E sitou si w nan relasyon ke relasyon an ap byen mache, tout tan kòmsi besti m sa pase, nèg la sesi, nèg la sela. Moun nan ka anvye de tout jan kòmsi fason moun nan ap viv ansanm avèk ou a. Li gen dwa jis pa renmen l. Dèfwa moun nan konn jis ap griyen dan avè w, se yiyi, poutan moun nan vrèman trèt, se priye l ap priye pou ou. Ki lè pou relasyon sa stop, pou gon bagay ki pase pou relasyon sa koupe. Ou pap konnen, lè w ap eksplike konsa, li menm l ap toujou. Nan eksplike zanmi, zanmi sa li menm, l ap toujou kòmsi ap atann kilè pou di sa, m bay vag nan relasyon an, m bay vag, m pa sesi, m pa sela. L ap toujou ba w konsèy pou w kite moun nan, pou ou menm pou w vin menm jan ansanm avè l. E sitou si l pa gen yon bon vi avèk mennaj li oubyen mari l. L ap toujou atann pou li tann ke ou kraze relasyon an. Men si pandan ke yon bagay pase antre ou menm avèk mennaj ou or mari w, nou te chita nou diskite, nou t ap viv byen. E fanmi an tou, kòmsi ou konn nan relasyon ou gen yon mari, ou gen mari w, ou gen madanm ou. Kòmsi ou konnen sitou pou manman, ou konnen san rete san. Moun nan fè yon bagay ou kouri al eksplike manman w, papa w, bon fanmi. Li pral di, oh, ou pa sipoze fè sa, oh, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Bagay, l ap pale anpil, ou konnen gen de seri, gen de fanmi, li p ap janm ka kite yon moun ap fè w nenpòt bagay. Men, lè yon bagay pase antre nou de, nou chita, nou di cheri, men tèl bagay, men tèl bagay m pa renmen, men tèl bagay m pa renmen. E kounye a, tout bagay ap mache. Sispann rakonte moun vi prive nou, sispann rakonte moun sa k ap pase lakay nou. Se pa tout moun ki renmen w, se pa tout fanmi ki renmen w. Dèfwa gen moun se tann l ap tann pou yo di, pou yo jwenn echèk ou. Sitou si w gen yon moun k ap panse pou ou, moun nan p ap renmen sa. Sispann rakonte moun vi prive nou. Sispann fè sa. Paske gen de seri de zanmi, pandan zanmi an ap ri avè w, poutan se yon trèt li ye. Se pa bon bagay li ta renmen pou ou vre. Dèfwa ou konn ap di sa, oh moun nan fè w sesi, bay vag kite. Depi ou tande ou gon zanmi, chak lè ou nan kont avèk mennaj ou, l ap di w bay vag kite moun nan, w ap jwenn yon lòt ki pi bon. Men ti cheri, toujou konnen ke sa k nan men w lan, se pa w, ou pa konn sa w pral jwenn. Kouri pandan w ap kouri, w ap kouri pou yon farinay lapli, lè w gade w tonbe nan anba yon siklòn. Fòk nou yon ti jan mefye nou de moun n ap rakonte vi prive nou, n ap rakonte nou, rakonte yo sa k ap pase nan relasyon nou. Kòmsi yo toujou di nou konsa, renmen pa fèt pou timoun. Renmen fèt pou de moun ki gen matirite, ki ka antame tout bagay, tout pwoblèm, tout enkonvenyan. Kòmsi ou pral jwenn obstak nan yon relasyon, fòk ou prè pou afwonte tout. Se sa k fè yo di nou timoun pa renmen. Fòk ou an mezi pou w renmen, pou w gen mari, paske gen yon seri de bagay ou pral rankontre, ou te lakay ou t ap viv, ou te konn nan banbòch zanmitay ou, gen yon seri de bagay ou pa konnen, men lè w gen yon moun nan vi w, ou gen yon mennaj ou mari, lè sa, gen de seri de bagay fòk ou. aprann yo, fò w kòmanse devlope yo lakay ou, kijan lè moun nan fè sa, ki reyaksyon pou w fè, menm jan ou gen dwa gen yon zanmi w, yon bestie, li fè yon bagay, ou reyaji yon fason, men lè w gen mennaj ou, mari w, gen de seri de bagay li fè, ou gen fason pou w aji ansanm avè l, se pa annik konsa, annik fè toutan se bwi, bwi, al kote bestie a di, men sa moun nan fè, men sa fè, bestie a, ou gen dwa ou pa wè yon bestie, Li gen dwa se yon moun kòmsi se tann l ap tann echèk ou avèk moun nan. Gen de moun ou zanmi. M pa di ke pa gen bon zanmi non. Gen de zanmi ou gen ki gen pwoblèm li toujou la pou l ede w, pou l mete w nan yon dwa chemen. Men gen tou se li la pou l griyen dan sou ou. Se sa fè lè ou nan relasyon ou pa konnen kè moun nan. Ou pa konnen kijan, a ki nivo li renmen w. Se sa fè lè w nan yon relasyon jis yon ti jan. Stop, si w pale anpil la, yon ti jan stop, pa al eksplike moun. Pito ou ka kòmsi mande yon ti konsèy ou jis di yon bagay, men pa lage l brèf pou di, men sa nèg la fè m, men sa nèg la fè m, men sa. E dèfwa pandan w ap di men nèg la pa bon, nèg la pa bon, demen si Dye ve, lè w gade wè w toujou ansanm avèk moun nan. Sa k ap pase? Ou pral wont. Dèfwa fòk nou gen metriz avèk bouch nou. Fòk nou gen metriz, ou tande? Fòk ou gen metriz avèk bouch nou, konn kisa n ap pale, kisa n ap di. Lè nou gen relasyon nou, fòk nou yon ti jan jere l. Pito kòmsi omwen lè nou gen yon bagay k ap pase nou, priye Bondye omwen, mande Bondye direksyon, men sispann al rakonte zanmi, fanmi. Dèfwa, lè n al rakonte yon fanmi, yon zanmi sa, se pa kòmsi solisyon li pote, se agrave li agrave bagay la jan de, e gen de seri de ti bagay ki vrèman minim, ou te ka regle sa avèk moun nan, jis pale anpil, pale anpil. Sa vin koz ke, sa vin koz ke kòmsi relasyon an kraze, e sitou gen dwa rete yon bon moun ki te nan vi w, fòk nou konnen ke de moun renmen, nou pa t menm frè a sè, chak moun gen konpòteman pa yo, fòk nou yon jan pou nou adapte nou avèk moun nou gen nan vi nou an, jis konnen sa l renmen, sa l pa renmen, epitou eseye fè moun nan fache tou n ap wè de jou an jou relasyon nou ap byen mache. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. Toujou rete sou chanèl la. M ap pote diferan videyo pou nou. Se pa sèlman de koup, de moun ki renmen m ap pale. M ap vin avèk lòt konsèy pou nou tou. Pa bliye, lè w fin gad videyo a, like li, epi kite yon comment, epi pataje li, fè fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl la, n ap jwenn plis videyo, e n ap wè zanmi m sou chanèl la. Nou gen, m gen pou m pote yon videyo pou nou, mwen avèk zanmi m ki pral fè yon challenge. M ap di nou abòne pou nou pa pèdi okenn videyo m lage, pou chak videyo m lage pou nou ka jwenn li. E lè nou fin abòne, pa bliye peze ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo pou YouTube ka notifye w pou di w ti fanmi nèt la la wi, li fenk lage yon videyo. M te kontan pale avèk nou, mwen renmen nou, a la pwochèn, bye!